fè sa ki byen. E si l pa t ap fè sa ki byen, li te rete an silans, yo pa t ap menm site non l, li t ap pase sou silans. Men se paske l ap fè byen ki fè kamera sosyete an fikse sou li. Moun ki pa vle wè laverite, moun ki pa vle wè sa ki byen, yo toujou pè prensip, yo toujou pè moun ki ap fè sa ki byen, ebyen lè sa a, yo prè pou tout bagay kapab rive moun nan li menm k ap ede lòt moun avanse, moun nan k ap travay pou sosyete a kapab chanje, moun nan ki ap travay pou gen laverite, moun nan ki ap travay pou rèy Bondye an li kapab prezan sou tè a. An nou lapriyè, frè m ak sè m yo. An nou mande Bondye pou l kapab toujou ede nou, pou l toujou ba nou fòs, pou moral nou kapab toujou wo, malgre tribilasyon, malgre pwoblèm, malgre difikilte ke n ap viv nan lavi nou, pou nou pa janm dekouraje, pou nou toujou kontinye fè sa ki byen. Paske fòk nou toujou sonje nou genyen prezans nou ki sou tè a, pou nou kapab fè renmen wayòm Bondye an etabli sou tè a. Paske nou gen lavi ki p ap janm fini an, nou dwe travay lè nou rive nan syèl lan pou nou jwenn gwo rekonpans Bondye sere pou nou an. E si nou ta rate lavi ki nan syèl lan, prefere nou pa t fèt ditou, paske nou rate sa ki pi enpòtan an, nou rate sa ki pi esansyèl lan, ki se lavi ki p ap janm fini an. Se poutèt sa n ap mande Sent Fanmi an, ki se modèl nou, ki se fanmi ki solid lan, pou l ede nou lapriyè, pou l pran nòt pou nou nan pwoblèm, soufrans, difikilte nou yo, pou l pran nòt pou nou, paske nou santi nou vle dekouraje, pafwa nou santi nou pa kapab ankò, n ap mande Sent Fanmi an pou l mete fòs nan feblès nou. Menm jan Jozèf, ki se nèg kòrèk lan, li te asime responsablite l kòm pè de fanmi pou fanmi sa a te kapab mache byen. Lè yo t ap chèche pou yo touye ti Jezi, li ale an egzil ansanm avèk Lavyèj Mari. E Manman Mari, li menm tou, se yon manman kè sansib, yon manman delivrans, yon manman renmen, ki t ap medite tout pawòl lanj Gabriyèl te di l nan kè l. E menm nan pye lakwa a, li te akeyi Jezi nan de pla men l. Kòman nou kapab konprann yon manman ki gade pitit li yo asasine, yo kloure l sou yon kwa, e li aksepte pou li akeyi l, pou li ap karese l, pou li ap pran swen l kote ke l blese yo? E sa k fè Legliz lan venere l nan sans sa a, nou rele l Notre-Dame des Sept Douleurs. E Jezi, li menm ki Sovè a, li vini pou l kapab pran men nou, pou l kenbe nou, pou l mennen nou bay Bondye. E depi jou l ap vini an, nou pa t akeyi l, paske l pa t gen plas nan otèl, li pa t gen plas nan bèl kay kote nou abite yo, se nan kote zannimo konn manje, nan yon manjwa, se la akouchman an te al fèt pou l te kapab pran nesans sou tè a. E lè n ap kite tè sa a, se nan mitan de malfektè, yo kloure l sou yon bwa kòm yon gwo kriminèl, moun ki te fè anpil bagay ki mal pandan ke l t ap viv sou tè a. Poutan, se byen ke l t ap fè, se laverite ke l t ap preche, se renmen l t ap di pou nou youn renmen lòt, pou nou youn soutni lòt, pou nou youn ede lòt. Jounen jodi a, nan pwoblèm ensekirite sanparèy n ap viv lan, kote anpil nan nou ki ap koute pawòl Bondye an, nou se moun ki viktim, nou se moun ki ap soufri, nou se moun ki blese yon fason oubyen yon lòt, paske kèlkeswa kondisyon lavi nou, kèlkeswa Ayisyen sou tout fas tè a, jounen jodi a, pwoblèm sa yo touche yo, paske swa yo gen fanmi yo ki viktim, oubyen yo pèdi byen materyèl, oubyen antanke Ayisyen, nou santi zantray nou ap rache nou, paske se pa sa nou ta vle, se pa sa nou ta swete. Ann nou lapriyè nan uityèm jou nevèn nan. Ann mande Bondye lagras ak benediksyon pandan n ap di Sent Fanmi Mari Jezi Jozèf lan. Pwoblèm ensekirite ak lamizè anvayi nou, nou santi n ap peri, prese prese pa pèdi tan, vin delivre nou, paske nou pa kapab ankò.